E pa ti bèl kay ou pa gen nan men w la non madam. Pou envesti tout kòb sa nan yon kay epi pou willing pou kite bank lan prè pou yo mete w deyò nan kay la. Madanm Jacques. Johanna, e pa konsa m te ye non. Se yon nès mwen ye. M di w sa deja, se malad mwen malad ki fè m nan tout bagay sa yo. Si m pa t malad, tout bagay mwen t ap oke. Men sa m pa ka konprann, laplipa nan nou menm fanm, dèfwa nou gen expensive taste, men fò nou konprann, gen yon pwen ou rive nan lavi w, w ap envesti pou demen. Ou pa ka ou pran gwosè mortgage sa, ou fin bay tout kòb sa down sou yon kay epi pou pa ka peye mortgage lan. Why? Lonje ponyèt ou nan mezi li ka rive. Madanm Jonathan, mwen frè m sou sa. Se Johanna pa t nan menm sa. Tout afè m te oke. Se jis mwen te malad, m t al Ayiti. Epi tout bagay yo vin tonbe konsa. Mwen di w sa, mwen se yon nès. M antre lajan, m konn fè 12 èdtan pa jou. Sa pa fè m pè. M te gen bèl mwayen nan men m. Tout afè m te oke. Men, menm si m ta jwenn yon djòb kounye a la, kote m ka peye 6 mwa kay? M p ap ka catch up. So, m ap toujou behind. Wow. Bon. Aranjman ou ta sipoze fè a bank lan se pa kouri kache ki solisyon an. Ou pa janm mete nan may ou ke si w al nan bank lan, l ap pi bon pou ou. Paske the more you wait, the worse it'll be. Ou pa ka chita la w ap dòmi sou sa, dòmi sou sa. Si w al nan bank lan, ou pa oblije peye tout 6 mwa a. Ou ka fè yon aranjman avèk bank lan, epi y ap ba ou yon dèlè, y ap ba ou yon pousantaj chak mwa pou ba yon moso chak mwa jiskaske ou catch up avèk mortgage ou.